nou. Mete kas la sou nan tèt ou, madam, silteplè. Nou gen avèk nou yon madam ki la avèk nou, ke nou tout k ap tande Jojo Show, madam sa a te rele nan show a. E madam sa a te di ke jodi an la, li oblije ap fè twotwa pou l jere 2 pitit li. Kwake m di l, madam, menm si m ap fè yon entèvyou avè w, m p ap prezante w nan televizyon pou vizaj ou. Li di m, Jojo, mwen pa wont. Paske sa m ap fè a la, m ap fè li paske se nan yon sitiyasyon ke m ye. Gen lè gen anpil moun ki nan yon sitiyasyon, but mwen menm, mwen pa wont. Ou mèt kite m parèt nan televizyon an. So, m ap di se madam Joseph Guerline. M ap di bonswa madam Joseph Guerline. Bonswa, mesye. Fon ti avanse devan mikwo a. Mesye, ranje mikwo a pou li pou mwen, silteplè. Pouse mikwo a pi pre bouch li pou mwen, silteplè. Fon ti avanse l. Pouse, pouse l desann. Pouse l desann. Yes. M ap di bonswa madam. Bonswa, mesye Jojo. Pale pi fò, m pa tande w byen. Bonswa, mesye Jojo. Bon, Joseph Guerline, ou rele nou nan show a la, kote ke m pa konnen w ni an blan ni an nwa. Lemonn k ap gade w la, lemonn k ap tande w la, se menm jan avè m ke yo te tande w lè w te rele nan show a, ou di ke w se yon madam, jodi a ou gen 2 pitit, leswa ou oblije soti al fè twotwa pou tekè timoun yo. Premye kesyon m ap mande w, èske w se yon moun ki gen yon pwofesyon? Wi, m t ap aprann afè, m te nan ministè afè sosyal, m te gen yon kontra kòm resepsyonis, m t ap travay. Epi, sa k pase kontra a? Kontra a fini, yo pa janm renouvle l. Men depi lò, sa gen prè de 8 an, depi apre tranbleman de tè la, mwen nan vi twotwa. Ou gen 8 an w ap fè sa? Wi. E poukisa w ap fè l depi 8 an? Èske ou pa marye, ou pa gon mennaj, ou pa gon mari, ou pa gen bagay konsa nan vi w? M potko marye, men papa pitit mwen te mouri nan tranbleman de tè lan, men m gen 2 pitit. M fè yo pou timoun yo, paske timoun yo ap soufri, paske pi gran an gen 14 an, dezyèm nan gen 10 an. E èske timoun yo konnen ki moman y ap fè sa? Non, pafwa m konn tann yo dòmi pou m sòti a minwi, 11 è di swa. Konsa m konn ap antre 8 è di maten. Yo ka konnen se yon kote ke m ale, m pa vle m ap antre bò 2, 3 è di maten. M tou tann lè a, m fè lè li jou, apre sa pou m antre lakay mwen. Jodi a ou rele nan Jojo Show epi w di sa nan lè a. E jodi a ou vin la, mwen menm pou m pwoteje vizaj ou, m pa t vle mete w nan lè a. Ou di m ou pa gen pwoblèm mete m nan, mete w nan lè a, paske sa w ap fè a, ou vle soti ladan l. M vle kite l Jojo, e sa k fè m pa pè pou m prezante, pou lemonn antye ap gade m la, m pa pè. Paske lè w gen objektif ou vle vize yon kote ou vle kite pou ale ou sipoze avili satan paske se satan ki fè m ap fè l. Men jounen jodi a m prezante m parèt menm pou lemonn antye ap gade m paske sa m ap fè a se pa mwen ki ta vle fè l se akoz de timoun yo ki fè m fè l. Bon, lemonn antye n ap tande yon madam ki vin se kòmsi lè yo di ke w al nan bagay pwotestan epi oubyen whatever legliz yo epi w ap W ap fè kòmsi nan temwanyaj de vi w. So jodi a la madam sa vin pote yon temwanyaj nan Jojo Show. Yon show kote ke nou se show lemond, nou se show pèp la, nou se show peyi a. Nou se show kote ke nou fè anpil sosyal, kote nou pran moun a kè, nou se yon show ki gen kè. Nou pa show kote ke n ap repouse tout moun. Nou resevwa tout sòt de moun, kèlkeswa sa moun nan ye a, kèlkeswa sa moun nan ap fè a, pou nou menm Jojo Show, moun nan toujou gen yon valè. Paske madanm ki chita la bò kote m nan, m pa plis ke li. Madanm nan nan yon sitiyasyon ki fè l antre nan wout sa a. Jodi a la, li vini devan nou lemond. Madam, ou vin devan lemonn, sa w vin mande nou, ou vin mande nou èd. Wi, wi. Ki sòt de èd ou bezwen? Èd finansye, se pa sa? Wi, wi. Si jodi a la, pandan w lan Jojo Show an la, epi lemond ta di nou pral ede madanm sa a pou l soti lan pwostitisyon. Paske l ap fè pwostitisyon, se pa li k vle fè l. Se yon sitiyasyon kote ke anvan ke tranblemann tè la w te gen mari ou pa t nan bagay sa yo. Non, non, m pa t ladann, paske m t ap travay. So se lè apre tranblemann tè a la ou vin pèdi mari w, epi se sof wout ou te ka fè pou te ba timoun yo manje. Wi, wi. So jodi an la nou menm nan Jojo Show, m ap di nou kisa nou ka fè pou madanm nan. Madam, si kounye a la nan Jojo Show, lè nou ouvè liy nou epi moun yo deside partout dans le monde deside an nou ede madanm sa a, si w gen yon kòb k antre nan men w, kisa w pral fè ak kòb sa a? M ap fè yon biznis avè l. So depi w fè biznis lan, ou kite, ou sispann vi sa a. Wi, wi. Enben, jodi an la, n ap mande w madam, èske w ka ba nou nimewo telefòn ou? Ba nou nimewo telefòn ou pou lemonn k ap tande w la, pou yo konnen èske yo vle ede w, èske yo ka ede w. Alezi, ban m telefòn nan, madam. 44. 44. 21. 21. 73. 73. 11. 11. Egzakteman 2 zè 48 minit sou Jojo Show. 44 21 73 11. Nou pral ouvè liy nou sèlman pou 5 minit. Paske apre sa nou gen yon lòt dosye nou sipoze mete nan lè a 2 zè. A 2 zè nou gen yon lòt dosye nou pral lage. M ap di 10 minit, n ap ba madam nan kèlke minit pou nou menm dan lemond. Si nou gen yon kesyon nou ta renmen poze madanm sa a la, kisa l t ap ye? Si nou gen yon mo nou ta renmen di a madanm nan, kisa l t ap ye? M ap di si n ap rele madanm nan tou poko rele l paske li dèyè mikwo a, li p ap ka pran telefòn nan. Telefòn madanm nan se 44 21 73 11. Yon madanm ki gen 2 pitit. Madanm nan byen enganm, li vin la, m ap gade ti vizaj li, m ap gade li byen nice. Yon madanm ki sanse trè respektyez. Si jodi a l pran desizyon sa a, li pa wont parèt devan lemonn, se paske l bezwen èd nou menm ki la a. Konbyen nan nou ki la a, ki fi, k ap gade ke nou ta gen dwa nan sitiyasyon madanm sa a? Medam yo, manman marye, manman pitit yo, menm mari yo, gason yo tou. Èske nou ta wè kon madanm konsa? Jodi a n al wè l, n ap konnen ke madanm sa a se sa l ap fè pou l viv. Paske n ap wè li byen anfòm, li gen ti gwosè l sou li, figi l byen fre, li pwòp, epi li oblije ap fè yon vi. Se lè timoun yo dòmi l ap fè vi sa a pou l sa elve timoun yo. Se nan bagay sa m t ap di nou pafwa nou wè moun ap fè pwostitisyon, nou pa konn vi moun nan. Nou pa konn ki pwoblèm moun nan genyen. Nou wè moun nan fre nan lari, nou wè figi l anfòm, nou wè li nice nan zye nou, epi moun sa a podyab, li gen plis pwoblèm pase lemond. So jodi an la m ap mande nou, O non de Jojo Show, kèlkeswa moun ki ta ba madanm sa sipò an nou ba li l. M ap ouvè liy mwen. 28 17 14 14, 28 11 96 69. Hou hou! Chan lage. Ayiti bonswa, ki kote w ap rele nou la? Alo? Bonswa madam. Bonswa. Bonswa. Mwen renmen emisyon lan anpil. Mèsi, mèsi. Passez une très bonne journée. Pardon? Une très bonne journée. Mèsi, m ap di mèsi. N ap pran lòt apèl. Si gen lan nou k ta renmen fè yon ti pale a madam nan tou. E liy nan ouvè. M konnen ke jodi an la, nou pa la pou n desann moun. Nou la pou n monte moun. Pou moun ki santi yo yo lan twou, pou n fè yo soti lan twou a.